Bon, jodi a nou avèk pèsonèl Deblozay nan bouk. Nou gen avèk nou la, Rosenor Jean Baptiste. Rosenor Jean Baptiste, se Rosenor Jean Baptiste ou rele? Ki moun ki rele w konsa, manman w oubyen papa w? E sa son non, m pa konn kiyès ki ban mwen. Ou pa konn kiyès ki ban w? E ki ba ou l, èske ou renmen non an? Son non m renmen anpil. E poukisa ou renmen l? Paske se li yo ban mwen. Ok. Ou oblije renmen l paske yo ba ou l la? Wi. Kisa non sa fè pou ou depi ou fèt? Non an fè m fè anpil moun rele, medam yo rele m Woz. Oh, ok. Èske son woz ou ye vre? Wi, son woz. Pa gen pwoblèm, ou vle pale de mwen, ou vle pale de mwen nan... Non, kounye a nou t ap pale, diskite non, paske mwen non an ti jan dwòl, Woz Nò. E èske, paske gen Woz Nò, gen Woz Sid tou nan fanmi an, oubyen se ou menm sèlman ki rele Woz Nò? Mwen sèlman. Pa gen Woz Sid? Paske m ap viv nan Nò. Se nan Nò w ap viv la? E, ok. Bon, e donk ou rele Tòti, se non atis ou? Wi, non atis mwen. Ou jwe sou wòl sa sèlman nan Deblozay oubyen ou konn jwe sou non sa deja? Men gen lòt fim ke m jwe, men ki pa gentan, ki pa t sòti. E gen koumetraj tou m jwe ladan l ki pa gentan sòti. Tankou m jwe yon koumetraj ki se Fatra Wanament tounen ansèy, men ki pa gentan sou YouTube, men n ap travay pou nou voye sou YouTube. Se yon bagay nou ka fè di jou di jou nan demen. Non ti Tòti sa, kote ou sòti avè l menm? Se lekòl, e m te konn goumen anpil pou li, jan m te di talè a. Ou goumen pou li paske ou renmen l oubyen ou goumen paske yo te konn rele w Tòti ou pa renmen sa? Non, se paske m te fèk sot andeyò. Epi m ap antre nan, apèn m ap antre nan klas lan, nan sizyèm ane nan Toussaint Louverture. Epi gon nèg ki rele Dale ki di, pandan m ap antre konsa, misye di, Oh! Gade yon tòti! Men m te mete yon gwo bòt valiz la, fason m t ap antre a, m t ap antre an katimini. Se yon fason ou konnen lè w sot andeyò, ou vin nan yon bouk kounye a la. Se de bagay diferan. Andeyò ki bò w soti? Andeyò, m soti andeyò Jakmèl. Nan yon seksyon kominal ki se Mapou. E m salye tout moun Mapou k ap gade m la. Gen anpil pye mapou la? Non, se pa pou Mapou, se yon non konsa m jwenn depi m piti. Ok. Ok. E ou di ou te konn goumen pou non an. Nèg yo te konn bat ou oubyen ou te konn bat moun? M bat moun anpil. M pa pran baton menm. Wi, paske rezon k fè m wè sa, m wè w ti jan kout. Èske se bat yo bat ou konsa ki fè w kout konsa ou te? Non, se, ou te fèt tou kout? M fèt tou kout. Ou fèt tou kout? Enben ok. E nan wòl ou jwe nan Deblozay nan bouk, se ki wòl ou jwe menm? M jwe wòl pitit pè fatra. M sòti nan yon fanmi ki se Demeplè. E wòl m jwe a, se yon wòl kote ke Taïna, Taïna se sè m, epi mwen menm m ap veye Taïna. Nan feyton an, mwen se plezi m mete ladan l. Donk ou se yon sòlda ou ye la, w ap veye Taïna. Taïna, kisa w ap veye Taïna? Sa Taïna gen? Paske Taïna li menm se yon fi k ap leve sòti. E papa m di m pou m veye Taïna, li mete m kòm yon sòlda. Epi depi l ap sòti, m dèyè l. Ou dèyè l. Nèg la te mèt peye m, peye m pa peye m. Ki nèg ki peye w la? Lalo. Mennaj Taïna? Mennaj Taïna. Mennaj Taïna peye w? Ya. Donk ou pran kòb la? M pran kòb la, men m pale kanmenm. Paske mwen, m se yon nèg, menm si w te peye m, m ap pale. W ap fè, wè, wè. Wè, se konsa m jwe nan wòl la. Men se pa nan vi reyèl. Ou jwe yon wòl landjèz? Landjèz. Ok. On jwe wòl soumoun tou. On jwe wòl soumoun, ok. Enben, ok. Fini, ki dènye mo mwen? E pou fini, ki espwa w genyen pou Deblozay? Deblozay nan bouk, e espwa m genyen se paske l ap rive lwen. Anpil moun renmen feyton an. E moun Wanament kwè nan nou paske nou kòmanse deja. E nou menm, menm lè nou potko fè Deblozay nan bouk, gen anpil lòt bagay nou te konn ap fè deja. Wi, men Deblozay sou YouTube. Ou di moun Wanament kwè nan ou, e moun an Frans yo k ap gade. Yo gen Ozetazini, Kanada, moun sa yo gade, an Repiblik Dominikèn yo gade feyton an, Pòtoprens, Ayiti an jeneral gade feyton an. E difikilte ankò nou rankontre nan feyton an, pou m kapab fini, se lè n ap pran priz de vi yo. Gen moun, se yon bèl plezi pou li, tankou wè, men n ap pran yon ti entèvyou la. Moun yo se mache fè bri. Dèfwa ou di moun yo, moto ki se moto, vroum, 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 machin. Nèg yo pa vle kanpe pou ba w pran priz lan. E dèfwa gen moun k ap pase menm kote l deside pase se devan kamera menm pou l pase. Sa vin rann ke akoz de fòmasyon ke moun yo pa met, pa gen, e yo pa pran swa lakay yo oubyen lekòl oubyen nan legliz, vin fè ke moun yo viv tankou bèt. E se nan bagay sa yo. M ap mande silvouplè avèk moun k ap pase yo oubyen fanatik m pa bezwen konnen, lè n ap pran priz de vi yo, penenpòt kote, penenpòt moun k ap fè swa yon fim oubyen yon feyton, silvouplè konprann moun yo, lè n ap pase, nou ka toujou pase men pase pa gade kamera a, pa nwi moun yo, se yon fason pou moun yo ale pi rapid. E mwen poze yon ti kesyon anvan w ale. Ou gen pastè nan fanmi w? Wi, m gen pastè nan fanmi. E kisa pastè a ye pou ou? Pastè a ye fanmi m. Fanmi w, ou pa konn kisa li ye? Li pa tonton w, bagay konsa. Ou konn poukisa m mande w sa? Ti sa w sot di la fè tankou se yon pastè k ap pale. Donk, si afè deblozay la pa pase, ou ka toujou ouvri yon legliz, yon bagay kèlkonk. Oh, an palan sa, m di w klè ke legliz se yon kote moun fè ti lajan yo lit lit, sitou an Ayiti. E si toutfwa nan sa m chwazi, nan inivèsite ke m ale, m wè bagay yo pa mache, se nan legliz la m ap foure. M ap fè yon legliz e m ap rele l, m ka rele legliz la Assemblée de Dieu de l'amour et de la tendresse. Et de la tendresse. Wi, paske ou te pale m de sa deja. Donk, nan legliz sa a, n ap mete anlè a. Anlè a ap gen katolik, anba ap gen pwotestan, epi anba, nan lòt etaj pi ba a, l ap gen Temwen Jewova. Temwen Jewova. E pi ba ankò, n ap mete yon vodouyizan. Donk, sa vle di yon bagay n ap mete yon 12 etaj. Plizyè etaj, kòmsi sa w vle a ka antre ladan l. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Donk, ou menm se Rosenord Jean Baptiste. Rosenord Jean Baptiste. Deblozay nan bouk. Deblozay nan bouk. M salye madanm mwen ki se My Love Paul. M salye madanm mwen, se yon madanm m p ap janm bliye. Ou di ou pral marye, kilè ou pral marye la? 21 jen m ap marye. Moun pa envite. Ou pa envite moun yo? Mwen pa envite moun yo. Donk, poukisa ou pa envite moun? Paske nou. Akoz de kowona a oubyen? Kowona a, epi m te achte 3 pye mango m achte pou fè resepsyon an. E moun yo p ap ka vin nan 3 pye mango sa. Se yon bagay fanmi. E deblozay nan bouk n ap tann, n ap tann, n ap ka ba yo. Enben, antouka, mèsi bokou, Tòti. Se yon plezi. Babay tout moun. Bizou.